Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè n ap gade videyo a. Jodi a m pote yon bèl ti videyo pou moun Samsung yo espesyalman pou nou ka chanje klavye nou fasilman san nou pa bezwen enstale yon nouvo aplikasyon. Pou moun ki fenk tonbe sou chanèl la, pa bliye abone, aktive ti klòch notifikasyon pou nou pa rate anyen. M ap mande a chak grenn moun k ap gade videyo sa pou rete nan kòmansman jiska lafen pou nou pa rate anyen. Ok, n ap kòmanse, nou pral nan paramèt, n ap moute sou paramèt. Epi n ap klike sou aksesibilite. Aksesibilite, n ap klike sou amélioration de la visibilité. Ok. Apre sa, n ap klike sou kontras klavye elve. Kontras klavye elve, nou klike sou li. Nou p ap klike sou bouton, n ap klike sou ti bwa pou n ka antre, ok. N ap chwazi yon koulè ki nan gou nou. M peze jaune, ou wè bagay modèl nèt, bagay modèn. M klike Ok, n ap chwazi yon koulè ki nan gou m, m pran jaune nan, li nan gou m. Ok. N ap tounen nèt sou aplikasyon mesaj la, sou mesaj la, ok. Nou gade ou gentan wè klavye a aktive. Ok, mèsi a chak grenn moun ki te rete nan dènye faz videyo a. Pa bliye abone, aktive ti klòch la pou nou pa rate anyen. N ap wè nan yon lòt videyo ankò.